Frè m ak sè m yo, mwen di nou bonswa, kòman nou ye? Nou konnen yè m te anonse yon nouvèl sou chèn YouTube sa, ke m di nou ke nòmalman men sa k ap pase. E ou konnen prizon Kwadèboukè a kraze. Mwen pa t ka bay, m pa t ka verifye e m pa t ka konfime paske nòmalman, fò m, lè m ap ban bagay, fò m ta renmen bay li byen, jan m dwe bay li. Se pou sela n ap gade la, se Anèl n ap gade ki sove nan prizon Kwadèboukè a. M panse aktyèlman la, si m pa twonpe, li pral pale e si sipoze nan Vilaj de Dye aktyèlman la. Dezyèm bagay, gen yon nouvèl ki tris nan prizon sa a. Nan prizon Kwadèboukè sa a, m pa ko ka pale de sa non, paske m pral pale de sa oubyen aswè a, oubyen demen m pral verifye èske se pa, èske se vre, èske se pa vre. E se yon movèz nouvèl pou Kwadèboukè, paske nèg yo fè debrezay, nèg yo met dife andan, si m pa twonpe, nèg yo boule anpil. Nèg yo boule anpil prizonye, men m pral verifye avan ke pou m anonse, pou m bay esplikasyon byen sou sa. Alò, m pral fè nou tande Anèl ki pral pale, si m pa twonpe, m pral fè tande yon vwa, men vwa sa resanm ke se vwa Anèl, paske m pral fè nou tande aktyèlman la. Ou wè sa nou tande k pase jodi a Kwadèboukè a la a? Nou mèt rete kwè m, nou mèt rete konfyan, Anèl pa andedan. Sa fè 1. Dezyèmman, nan jou yo la a, nan jou yo la a, m pa konnen ki jou la oubyen ki dat, nou pral tande sa k pral gen nan Vilaj paske Anèl pral dèyè reprann Vilaj. Paske m pral ba w byen. Ou wè la a, pami tout ti prizonye y ap chache, paske yo pa ta ka antre nan prizon an pou yo ta vin pran Anèl. Lè sa t ap twò lèd, li t ap twò, t ap gen twòp ankèt ki ta pral mennen sou chèf prizon, sou polisye APENA, patati patata. Oke? Yo jis fè l pou yo vin pran Anèl. Pandan ke yo fè l la, yon prizonye ki entèlijan ou vle lage, ou tou lage pou yo lage pou kite yo kou bay ki gade w. Men Anèl ale. Enben, ou konn sa k pral pase la? Paske Izo pa pou gouvènman sa a. Ti Lapli pa pou gouvènman sa a. Nèg yo ap prepare teren yo la, e nèg yo remake, tankou tout semèn sa a la, Izo ap frape anba, tout yè la anba a bloke. E poli, yo pa vle di sa, anpil polis pran bal nan fas a fas avèk Izo. Enben, yo lage Anèl pou Anèl al repran nan kontwòl anba a, pou Anèl vin chèf anba a, pou Anèl vin travay pou pouvwa. Ala pa lòt mesye men sa l ye. Mesye dam zanmi m yo, kòman nou ye? Ban m di nou yon bagay. Ou wè sa nou tande k pase jodi a Kwadèboukè a la a? Nou mèt rete kwè m, nou mèt rete konfyan Anèl pa andedan. Sa fè 1. Dezyèmman, nan jou yo la a, nan jou yo la a, m pa konnen ki jou la oubyen ki dat, nou pral tande sa k pral gen nan Vilaj paske Anèl pral dèyè reprann Vilaj. Paske m pral ba w byen. Ou wè la a, pami tout ti prizonye y ap chache, paske yo pa ta ka antre nan prizon an pou yo ta vin pran Anèl. Lè sa t ap twò lèd, li t ap twò, t ap gen twòp ankèt ki ta pral mennen sou chèf prizon, sou polisye APENA, patati patata. Oke? Yo jis fè l pou yo vin pran Anèl. Na UniaSelv, sua graduação tem bolsa de estudo de até 100% pelo UniEdu. É isso mesmo. Pandan ke yo fè l la, yon prizonye ki entèlijan ou vle lage, ou tou lage pou yo lage pou yo. Kite yo kou bay ki gade w. Men Anèl ale. Enben, ou konn sa k pral pase la? Paske Izo pa pou gouvènman sa a. Ti Lapli pa pou gouvènman sa a. Nèg yo ap prepare teren yo la, e nèg yo remake, tankou tout semèn sa a la, Izo ap frape anba, tout yè la anba a bloke. E poli, yo pa vle di sa, anpil polis pran bal nan fas a fas avèk Izo. Enben, yo lage Anèl pou Anèl al repran nan kontwòl anba a, pou Anèl vin chèf anba a, pou Anèl vin travay pou pouvwa a. Ala pa lòt mesye men sa l ye. Aktyèlman nan bon ka anndan prizon an, sa se nèg yo ame, y ap tire san rete. Kounye a la, n ap anndan prizon an. Nou kraze leka. Men, manke moun. Konbyen? Peyi a depeche deja wi, peyi ale deja wi nan pozisyon an. Ok, fè sa pou nou rapid. Konbyen ki soti? Alo, èske gen gason anndan? Bay kèk zam. Ale bay kèk zam. Men nou bezwen plis moun. Konnen yo gen bal nan men yo. Y ap tire. Kòmandan Morgan anndan prizon an. Ou wè sa nou tande k pase jodi a Kwadèboukè a la? Nou mèt rete kwè m, nou mèt rete konfyan Anèl pa andedan. Sa fè 1. Dezyèmman, nan jou yo la, nan jou yo la, m pa konnen ki jou la oubyen ki dat. Nou pral tande sa k pral gen nan vilaj paske Anèl pral dèyè reprann vilaj. Paske m pral ba w byen. Ou wè la, pami tout ti prizonye y ap chache paske yo pa ta ka antre nan prizon an pou yo ta fin pran Anèl. Lè sa t ap twò lèd, li t ap twò, t ap gen twòp an. Bon. Mwen fè nou tande imaj sa, mwen fè nou tande pawòl sa. Men, m ap di nou, resanm ke, pou dè kòmantè, resanm ke mwen gen dè imaj ki vin jwenn mwen, men m poko ka lage imaj yo, paske imaj yo trè danje, paske lè m gade nèg yo, si m pa twonpe, yo ta mete dife sou 41, sou 42 prizonye ki nan prizon pa vle ale, daprè enfòmasyon mwen jwenn, daprè rapò mwen jwenn nan, sou prizon Kwadèboukè a. M ap gade imaj yo, sa fè tris pou mwen menm. E si m ta voye imaj sa bay moun yo, sa fè moun yo tris. Pafwa gen moun ki gentan, men m pa ka verifye èske se konfime, èske se pa konfime. Men kanmenm, mwen gen dè imaj nan men m la ki bay ke kote yo mete, yo nèg yo ta mete dife nan prizon Kwadèboukè a, ke yo boule 42 prizonye ki pa vle ale, ki pa vle ale, se sa mwen rapòte. Mwen pa fin konfime a 100%, men kanmenm, m ap moutre nou kisa mwen gen nan men m aktyèlman la. Nan aktyèlman la, mwen gen dè imaj. Men m ap gade, m ap verifye pandan tout jounen an oubyen demen, èske se verite, èske se pa verite, paske mwen gen dè imaj m kapab montre nou, men m p ap montre nou imaj la kounye a, m ap kenbe imaj yo pou dè ankèt, pou dè ankèt, aprè m vin verifye èske se vre, èske se pa vre, lè sa a, m ka eseye fè yon jan pou fè imaj yo rive jwenn nou, men aktyèlman la, m pa ka fè imaj yo rive jwenn nou. Nòmalman, jan m ap di nou an, se trè grav ann Ayiti. Alò nou menm, jan m di nou an, gad videyo sa a, epi fè kòmantè pa nou, moun ki pa t ko abòne avè mwen, lè nou twouve avèk chèn YouTube sa a, abòne avèk mwen, epi n ap pran yon men ki leve anlè, n ap pran yon pous, n ap peze pous la, nou ban m jèm nan, epi fè de ti kòmantè, kisa nou panse, konprann, pou ki de videyo sa a. Paske yè m te anonse sa, m te anonse sa, m te di prizon kraze, men m pa t ka fin verifye nèt èske se vre, èske se pa vre. Konprann? Men jodi a, mwen fin verifye, se vre ke konfime ke prizon Kwadèboukè a kraze e Anèl sove. Anèl sove, si m pa twonpe, Anèl sove, jan n ap tande a la, yo di trè pwochènman, Anèl ap gen pou l rekipere vilaj la. Paske bagay sa yo, se tèlman dwòl, se tèlman grav, sa se yon gwo pwoblèm pou nou Ayiti. Ok, que Dieu vous bénisse, n ap pale pli ta si gen lòt revolisyon.